Ou ta renmen konnen kijan ou kapab rezilye o Kanada? Ebyen jodi an, mwen vin eksplike ou yon pwogram ki rele PCM ki ap pèmèt ou rezide nan Kanada nan rejyon Manitoba. Pwogram Kandida du Manitoba, PCM, se yon pwogram ke gouvènman Manitoba nan Kanada mete sou pye pou moun ki gen eksperyans travay nan domèn yo kapab rezide nan rejyon Manitoba a. Pou ou aplike, ou pa bezwen gwo nivo nan fransè, ni ou pa bezwen fè evalye diplòm ou, ni ou pa bezwen te fè yon fakilte. Pou patisipe nan pwogram sila, ou dwe ranpli yon deklarasyon denterè, ki vle di ou manifeste volonte ou pou al viv nan rejyon Manitoba. Avan menm ou ranpli deklarasyon denterè sila, ou ka patisipe dabò nan yon pwogram ki rele Invitation au Manitoba, ki se yon pwogram ke gouvènman Manitoba mete sou pye k ap pèmèt a frankofòn yo fè yon vizit eksploratwa de rejyon Manitoba a. Si yo asepte ou vin fè vizit eksploratwa sila, y ap ba ou yon lèt denvitasyon k ap pèmèt ou al fè demand viza vizitè Kanada. Pandan w ap fè vizit sila, y ap ba w posibilite pou ranpli fòmilè de deklarasyon denterè a. Yon moun ki ranpli fòmilè deklarasyon denterè a pandan ke li fè vizit eksploratwa sa, gen plis chans pou yo ba li aksè pou l fè demand de rezidans nan pwogram PCM nan ke yon moun ki jis al fè deklarasyon denterè a san li pa fè vizit eksploratwa sa. Nan videyo nou jodi a, nou pral eksplike ou kisa ki pwogram Invitation au Manitoba a. Pa bliye, pataje, like epi abòne ak chanèl la. Kisa ki pwogram Invitation au Manitoba a? Kiyès ki ka patisipe ladan l? Pwogram Invitation au Manitoba a, tout moun ka patisipe ladan l. Depi ou pale fransè, ou gen metye epi ou gen eksperyans nan domèn ou an. Pwogram sila ap pèmèt ou rezide nan Kanada nan rejyon Manitoba avèk tout fanmi w, madanm, mari ansanm pitit. Pou patisipe nan pwogram sila, jan nou di l deja, ou sipoze fè yon vizit eksploratwa. Vizit eksploratwa sa, pou fè li, ou sipoze ranpli yon fòmilè, e si yo asepte ou, y ap voye yon lèt denvitasyon k ap pèmèt ou al fè yon demand de viza vizitè Kanada pou al vizite rejyon Manitoba a. Yon vizit pandan 7 a 10 jou. Pandan vizit sila, yon ajan imigrasyon ap konvoke ou nan yon antretyen. Pandan antretyen sila, yo kapab poze w kesyon sou ki rezon ki pouse ou a viv nan rejyon Manitoba, oubyen si ou gen lòt moun ou konnen k ap viv nan lòt rejyon Kanada yo.